Bonjou, bonswa entènèt, kòman nou ye? Non pa m se Kairo. Welcome sou chanèl la ki se Majesty Yahweh Levanjil. Bonswa frè m sè m, kòman nou ye? Kòm mwen toujou di nou, pran kaye nou, pran plim, pran nòt pou nou kapab kontinye avèk pawòl la. Nan leson nou pral etidye la, nou pral etidye 3 bagay espesifik, 3 bagay espesyal. 3 bagay sa yo se premyeman, ki kote Jezi te fèt? Dezyèmman, ki kote Jezi te grandi? Twazyèmman, e kisa wa Ewòd te gen nan tèt li? Nou pral etidye chak sa yo, youn pa youn, nan leson nou pral li. Ban m atansyon nou pou yon ti moman pou nou tande sa m pral di epi pou nou ka konprann leson an. Si n ap etidye avè m, n ap konprann tout sa ki pral di la. Si n ap kòmanse konsa, alò n ap kòmanse konsa. Nou te kòmanse nan Matye premye, rive jisko vèsè 25, pou nou te fè tout definisyon pou ou. Kounye a la, n ap kòmanse nan Matye 2 a. M pral, m ap pran pati 2 a pou nou, epi m ap ban nou tout detay sa yo nou vle tande. Ok. Mesye save yo, nèg solèy leve yo. Nèg sa yo, se son de nèg ki te konn etidye zetwal lan tan lontan. Moun ki te konn etidye zetwal yo, se te yo menm ki te de wo grade. E jiska prezan, nou konnen nèg ki nan lespas yo, se yo menm ki kouvri tout bagay ki sou latè. Apre prezidan an. Now, n ap kontinye. Si nou ta vle avanse pi devan, alò, n ap avanse pi devan. Mesye save yo, nèg solèy leve yo, t ap chèche konnen ki kote Jezi te fèt. Lè sa a, se te wa Ewòd ki t ap dirije peyi Jide. Sa vle di, lè pandan wa t ap dirije pa peyi Jide, nèg solèy leve yo te chache pou yo vin konnen ki kote yo pran yon nouvèl ke nouvèl yo pran, yo wè yon zetwal ki file nan zòn kote yo te ye a. Mesye yo, mesye save yo te, mesye save yo, mesye ki te konn etidye zetwal nan zòn solèy leve yo, te kontinye ap chèche konnen ki kote Jezi te ye, paske yo wè yon zetwal ki te file, ki te parèt bò kote yo nan lavil Jerizalèm. Bò kote yo te ye a, yo vini nan zòn Jerizalèm pou yo te vin gade egzakli, pou yo wè ki kote nonm sa a pral fèt. Lè yo rive lavil Jerizalèm, yo t ap mande kote wa Jwif yo ki gen pou fèt la. Nou vin adore li. Yo ta vle di, yo vin adore wa ki gen pou fèt la. Nan menm moman an, Ewòd te santi l boulvèse ak tout lòt moun Jerizalèm yo. Li te santi l tèlman li te gen pwoblèm paske lè l tande gen yon wa, Jwif la yo gen yon wa ki fèt, ki pral fèt, kounye a la, misye t ap eseye pou l gentan fè stop ti pitit la san ke l potko menm fèt. Men Bondye menm nan konpasyon l, nan konpasyon pa li, nan omnisyan, omnipotan, Letènèl, li te gentan fè plan pou wa David, pou Jezi, ki pral delivre pèp Izrayèl. Letènèl gentan konnen l gen plan l, li gentan konnen sa k lan tèt mesye yo, menm avan yo egzekite lwa sa yo. Yo te gentan konnen pa t gen ki prèske ka konpare yo ankò, fò l te pran yon fòm yon moun pou l te transfòme, antre nan Mari, pou Jezi te kapab fèt. E menm avan Jezi fèt, yon zetwal sèlman nèg yo te wè k file, sa ban m yon aksè pou m di ke nèg yo gen pouvwa pou yo wè anpil bagay. Men, lè Letènèl gen plan pa l pou ou, yo mèt rive. Yo mèt rive kote yo gen pou yo rive, kote pou yo devye tout sa w gen pou ta ye, men Letènèl p ap janm ba yo. Men fò w aprann lapawòl, e fò w konprann lapawòl, e fò w etidye lapawòl, e fò w mete lapawòl an pratik pou lè jan de bagay sa yo fèt, ou menm pou w ka gen konprann. E se sa ke n ap sibi jodi a, e se sa ke nou menm k ap swiv mwen la. Gen anpil nan nou k pral swiv mwen la oubyen k ap swiv mwen la, k ap randire jan de bagay sa yo. N ap kontinye. Ewòd te reyini tout chèf lalwa yo ak chèf prèt yo pou yo vin di l kote Kris la gen pou l fèt la. Yo reponn li, yo di l, Se lavil Jerizalèm nan peyi Jide pwofèt la te di l l ap fèt. Sa vle di, wa Ewòd kounye a la vin ap mande ki kote Jwif sa a pral fèt la, l ap poze tout mesye l yo kesyon, tout lòt direktè lalwa ki te avè l yo, tout prèt yo, li te kòmanse poze yo kesyon pou l mande yo, pou l di yo ki kote yo tande yo di l, ki kote l tande yo di pwofèt, yo di li ke wa a pral fèt la. Men nèg yo te reponn li, yo te di l, jan pwofèt la te di l la, se nan peyi, nan lavil Jerizalèm, l ap fèt. Paske pwofèt la te ekri nan liv avan yo, pwofèt la te di, Ou menm Betleyèm, nan peyi sa a, nan peyi Jida a, se nan peyi Jida a, se pawòl sèten. Pawòl sa a se yon pawòl sèten. Se pa ou ki pi piti nou nan tout peyi yo. Se pa ou ki pi piti nan tout peyi Jida yo. Paske gen yon gwo chèf ki gen pou sòti lakay ou. Gwo chèf sa a, se li menm ki va kondi pèp mwen an sòti. Sa vle di, se li menm ki ka, se li menm ki va fè pèp Izrayèl yo, pèp mwen an, sòti anba peche. Apre sa, Ewòd tèt Apre sa, nan menm lè sa a, apre sa, Ewòd te fè mesye save yo vini lakay li an kachèt. Li mande yo ki lè zetwal la te parèt menm. Lè l mande yo sa, li pa t vle pou lòt moun te konnen. Men, lè m vin ap reflechi ak sa, si l rele yo an kachèt, li gen yon bagay dèyè tèt li. Sa vle di li pa t vle pou l gen ranplasan, se li menm li te vle pou ap dirije pou toutan. Li di mesye yo konsa. Li va, li voye yo ale Betleyèm, li di yo, Ale Betleyèm, ale non, chache konnen tout bagay sou pitit gason an. Epi, fè m konnen, e m ap vin adore l tou. Tande byen sa l di. Li di, li fin rele yo an kachèt, li pa t vle moun konnen. Men ni tou, li pa di ki sa k nan tèt li. Li just di yo, Al chache konnen, di l, pou yo di l ki egzak lè yo te wè zetwal la file a, yo te di l ki lè, epi apre sa, li mande yo, e l di yo, al chèche kote ti gason an ap fèt la, oubyen fèt la pou yo vin di l, epi pou l ka vin adore l tou. Se sa l ba mesye yo kenbe. Daprè lòd li pase mesye yo, mesye yo te ale vrèman. Lè mesye yo ale, nèg yo ale. Mesye yo, mesye save yo pati ale chache kote Jezi te ye ale. Pandan yo jwenn, pandan yo nan wout, yo wè zetwal yo te wè avan an. Yo kòmanse swiv li jiskaske lè yo jiskaske yo wè yo jiskaske zetwal la monte yon tèt kay li kanpe. Lè sa a, yo kanpe tou e yo antre anndan kay la. Lè yo rive anndan kay la, yo te jwenn Mari ak tipitit la e avèk Jozèf. Yo te kontan anpil e yo te mete ajenou devan tipitit la pou yo adore l. Yo te met ajenou devan Jezi. Sa demontre m, depi Jezi fèt l ap jwenn adorasyon. San l poko fè ankenn mirak, paske yo gentan konnen se yon jwif k ap vini, se yon wa k ap vini, yo gentan kòmanse adore l san ke l potko menm gen konesans. Tèlman Bondye ba l yon misyon ekstraòdinè. Apre sa, yo te fè Jezi kado anpil bagay. Tankou, yo te fè l kado lò, yo te fè l kado lansan ak lami, tankou tout seri de bagay lontan ki te gen kòm kado yo te konn sèvi. Yo te ba Jezi. Sa vle di yo te ba Mari ak Jozèf pou Jezi. Bondye ak Bondye Bondye pale ak mesye yo, ak nèg save yo. Bondye pale ak nèg save yo nan dòmi. Li di yo. Li avèti yo pou yo pa tounen kot Ewòd la ankò. Li di yo, Letènèl di yo konsa, Piga nou tounen kot wa Ewòd ankò. Mesye yo te tande vwa Letènèl, menm kote a mesye yo te fè yon lòt wout pou yo te tounen nan peyi kote yo te sòti a. Kounye a, n ap kontinye. Lè wa Ewòd wè li pa wè mesye yo, nou pral wè sa k te genyen. Pandan, tande byen wi, lè mesye yo fin ale, pandan Jozèf ap dòmi, yon zanj Bondye vin di l, Pran ti pitit la ak manman l ale nan peyi Lejip. W a rete la avèk yo jouk lè lè a va rive m a di w ki lè pou w retounen. Sa vle di ki lè pou l retounen nan peyi l, ki se Ejip, kote l te ye a. Toujou, yo te toujou nan Lejip, men yo te vire nan lòt zòn. Men li, bon, ou konnen se an Izrayèl, si m ta byen di w, yo te sòti, e yo te kouri dèyè yo, depi nan tan avan an, yo te kouri dèyè yo, nan, tou depi nan kòmansman, yo te voye yo an Babilòn. Depi lè sa a, lè nou te konn, nou t ap fè, lè nou, si nou al revize premye leson an, n ap jwenn tout sa. Wi, kounye a la, Jezi toujou ann Ejip. Zanj lan di l konsa, Pran ti pitit la avèk Mari, ale, ale nan peyi, nan tèl zòn, kote ke yo ye la kounye a. Epi y ap ret la pou jiskan lè lè a rive, l a di yo ankò lè pou yo retounen. Paske wa Ewòd pral chache touye pitit la. Li te pase yo lòd sa a, zanj lan, Bondye voye zanj lan vin di yo sa, poutèt pou Jezi, paske wa Ewòd pral pase lòd pou touye pitit la. Se konsa, Jozèf te leve nan mitan lannuit lan, li pran ti pitit la ansanm ak manman l, li pati, l ale nan peyi Lejip. Li te rete la avèk yo jiskaske wa Ewòd te mouri. Paske se sa Letènèl te di. Letènèl te di konsa, l ap rete la pou jiskan lè l di l retounen. Li te rete nan peyi Lejip pou jiskan wa Ewòd te mouri. Jan fason pwofèt la te di l la. Fason pwofèt la te di l la. Lè yo rive nan peyi Lejip, yo te jwenn wa Ewòd te fè touye tout ti gason ki te genyen nan zòn nan. Lè li wè nèg yo te ba l manti e li fè yon kòlè, e li te fè kòlè, e li fè touye tout ti gason yo. Sòti nan sa ki te fèk fèt rive nan sa ki te gen dezan. Sòti Bètleyèm rive nan tout vwazinaj. Nou wè kijan wa a mechan. Nan kòmansman, li pa t di pwofèt yo si e Jezi l te bezwen touye paske l tande gon wa k ap vin ranplase l, li pa di yo l bezwen touye l. Men l te just di yo ale, al chèche pou yo konnen kote li ye. Apre sa, tounen vin ba l istwa. Epi vrèman vre, yo te ale, men zanj Bondye ki depase tout wa, zanj Letènèl ki se wa dè wa ki depase tout lòt ti dye yo, li gentan voye zanj li pale avèk mesye yo. Mesye ki t ap etidye zetwal yo. Letènèl voye di yo konsa. Ok. Se konsa. Wa Ewòd te voye nèg yo, epi apre sa, lè nèg yo tou, lè l vire je li wè nèg yo pa vini, li fè kòlè, men plan an, tankou m t ap di w li, Letènèl gen plan pa l. Wa Ewòd t ap fè plan pa l pou pitit la, men Letènèl ki te gen plan pa l, ki omnisyan, omnipotan, li planifye afè l, epi l ap voye pou acheve afè l, l ap voye pou aktive afè l, li mete pitit li sou tè a pou vin regle afè l. Ou menm, lè e tankou nou menm ki sou tè a, k ap regle bagay nou ki anba zèl Bondye, nou menm nou gen plan ki byen, byen planifye pou nou fè, men paske Satan pafwa gentan konnen ki plan nou genyen, li chache mwayen pou yo dejwe plan yo. Men Letènèl menm ki deja gen plan pa l pou ou menm kòm pitit li, plan pa l la pa janm dejwe. Plan pa l la pa janm detone, paske li omnisyan, li omnipotan, li gentan konnen ki tout plan Satan gen pou l fè, pou l devye ou menm nan wout la. Men nou menm jodi a, nou pa Jezi, men nou gen pouvwa pou nou devye plan yo tou avèk lapriyè. N ap retounen pran menm pati sa mwen te di w la. La m te sot di l. Lè li wè mesye yo te ba l manti, li te fè touye tout ti gason ki te nan zòn yo. Li te fè touye timoun depi nan 0 jiska 2 zan e timoun ki te tout nan zòn nan. Men se te ti gason sèlman li te touye. Paske li te gentan konnen Jezi se yon ti gason l t ap ye, li te fè yon jan pou l pa rate l. Men, Bondye te gentan pale avèk mesye ki t ap etidye zetwal yo pou yo pa t tounen kote misye, pou yo te fè lòt wout pou y al nan zòn kote yo te soti avan an. Epi vrèman, se sa mesye yo te fè. Dezyèmman, lè nou rive pi devan, Li te di yo, li te di yo, I mean, lè lè a, sa pwofèt la te di a te rive vre. Se konsa, pawòl pwofèt la te di a te, I mean, pawòl Jeremi te di a te rive vre. Alò, Jeremi se youn nan pwofèt ke Letènèl te fè konnen ke gen yon moun ki gen pou fèt. Si m ta vle repran revelasyon an pou ou ankò, si m ta vle repran revelasyon an pou ou ankò. Yo tande yon rèl lavil Rama, yo tande yon kriye ak gwo anmwe. Yo tande yon kriye, yon kriye ak gwo anmwe, se Rachèl k ap kriye pou pitit li yo. Li pa t vle pèsonn ba li kouraj. Timoun li yo te mouri. Sa vle di, Ewòd te fè sakrifye tout timoun yo nèt, ni lakay, ni nan vwazinaj, tout lòt peyi ki te sou kote l yo, li te fè touye tout. Konsa, Jozèf ak Mari, ansanm ak Jezi, pral retounen nan peyi yo, Izrayèl. Nan peyi yo, ann Izrayèl. Pandan li t ap dòmi, Bondye voye yon zanj vin di l ankò, Nou retounen lakay nou, Izrayèl. N ap retounen lakay nou, Izrayèl. La a menm, Jozèf leve, li pran yo e l ale nan peyi Izrayèl la avèk yo. Apre sa, lè Jozèf vin tounen se ak Kayiyayis, alò lè zanj lan fin pase, Jozèf vin tounen nan peyi Izrayèl, lakay li. Talè a m te di nou sa wi, li pa t nan peyi lakay li paske yo te kouri dèyè yo nan peyi lakay yo, yo te tonbe nan peyi Ejip, kote ke, kote ke, kote ke yo t ap ba yo pwoblèm, se te la ke Ewòd t ap ba yo pwoblèm. Pandan Ewòd t ap ba yo pwoblèm, zanj lan te di yo deplase, ale nan yon diferan zòn pou yo te ka al kache, pou yo te ka jere pitit la. Nan peyi Jide, yo te ale nan, yo te vin tounen nan peyi Jide. Lè Jozèf vin tounen, se Akelayis ki te ap gouvène nan peyi Jide, nan peyi Jide, nan plas Ewòd, papa l. Jozèf te pè anpil ale la, li te pè ale la avèk pitit la. Jozèf, daprè sa nou aprann, lè Jozèf te rive nan peyi Jide kote Ewòd t ap gouvène, paske zanj lan te di l li mèt tounen paske wa a te mouri. E Bondye te vin pale ak li ankò nan yon sonj pou l di l ale nan peyi Galile. Li te rete la, li te rete nan yon vil ki te rele Nazarèt, ke nou konnen byen. Souvan lè n ap pale, nou toujou di Jezi Nazarèt la. Jezi nonm Nazarèt la. Se nan dènye lye Jezi te vin vrèman rete, apre lè l te fin, lè manman l avèk Mari, Jozèf, ak Jozèf te pran jwenn anpil pèsekisyon pou l pa t fonksyone oubyen pou l pa t sove, men Bondye te voye l al kache yon kote apre li te mande yo pou yo tounen lakay yo ann Izrayèl, an Galile, an Nazarèt. Se konsa pawòl pwofèt la, pawòl pwofèt yo te di a te rive vre. Yo rele pitit la moun Nazarèt la. Si nou ta di l an fransè, yo te rele l nonm Nazarèt la. So, se la Jezi te fin acheve pati sa a pandan l te nan laj danfans. Alò, chonje premye kesyon an te, ki kote Jezi te fèt? Nou konnen, Ki kote Jezi te grandi? Si yo mande nou ki kote Jezi te grandi, n ap di se nan Nazarèt, paske se la l te vin rete, Galile avèk Nazarèt, apre Ewòd fin mouri. Li t ap rete ann Ejip, I mean, an Jide, men paske li te pè, paske se te frè pitit frè Jozèf konnen se te pèp Izrayèl, pitit li an Jide, li te vin kite zòn sa, paske zòn yo se yon pakèt jenn ti zòn yo te ye, men ki pa t twò, twò, twò lwen, men kanmenm se te Galile an Nazarèt, li te rete nan yon vil ki te rele Nazarèt. Se la Jezi grandi. Men si yo ta di nou kote Jezi te fèt, nou ka jwenn li tou, paske se toujou ann Ejip ke Jezi te fèt. Ann Ejip. Alò se konsa. Alò Jezi fèt Bètleyèm ann Ejip. E sa nou dwe konnen. Jezi fèt Bètleyèm, li te pati kite zòn li. Jerizalèm. Alelouya. Oh, mwen sorry, mwen sorry. Ou menm Bètleyèm nan peyi Jida, se sèten. Oh yeah, se Bètleyèm. Ok. Amen, amen. Mwen t ap double tcheke pou nou. Wi, se sa. Alò, se Bètleyèm ke Jezi te fèt. Epi li te vin, te pati dèyè l. Li te oblije kite peyi Bètleyèm pou l te ale nan yon lòt zòn. Epi apre sa, li te vin gen pou l retounen ankò lakay li ann Izrayèl, nan Galile, Nazarèt, pou l te fin grandi. Tout rès yo ki gen pou vini, m ap pote yo pou nou. Rete la, rete nan lapriyè, etidye. M ap retounen avèk yon lòt rekòd, yon lòt videyo. Tchaw, tchaw. Bye. Ke Lespri Bondye rete avè nou.